Malgre news ap vini, news prale, news ap soti, buzz ap antre, men nou pa ka bliye Mechans-T ki se yon gwo rapè ayisyen ke ki gen plizyè jou, ki gen anpil jou, plizyè semèn ke nou pa tande anyen de li, ki disparèt, e ke moun pa janm konn anyen de li. E gouvèneman ayisyen an pa pwononse anyen ofisyèl de li, pa gen rechèch ofisyèl k ap fèt de li, men nou pa ka rete san nou pa pale de li, fòk nou pale de li, fòk nou chèche l, paske n ap tann Mechans-T, Mechans-T nou dèyè w, Mechans-T nou ta renmen ke gouvèneman an fè yon rechèch ofisyèl, paske nou konnen menm si w pa gen. E m pa di gouvèneman ayisyen an ka just rive pou l al fè yon envestigasyon nan peyi Bahamas, Bahamas, men omwen yo kapab mande Bahamas pou yo fè yon envestigasyon pli pwofon e pou yo enfòme popilasyon ayisyèn nan e pèp ayisyen an sa k ap fèt de Mechans-T. Antouka, nou menm, kòm se blogè nou ye, se jounalis, se enfliyansè, donk moun ki ka pale de Mechans-T, atis, e jounalis, blogè, enfliyansè, epi lòt moun ki ka pale de Mechans-T, nou swete yo toujou pale de li yon fason pou nou ka fè santi ke nou pa bliye Mechans-T e gon Mechans-T ki nan lari an. Mechans-T deyò, nou poko konn anyen de li e nou ta renmen konnen de bagay de li. Donk sa se Janmsotba miltimilyonè ayisyen an e ki fè konnen ke Mechans-T li menm li pa mouri, li panse ke yo di l oubyen li gen e yon presantiman ke Mechans-T nan prizon nan peyi Meksik e li fè konnen ke li menm li gen pou l deplase pou l ale nan peyi Meksik pou l al konnen sa k pase avèk Mechans-T e pou l al, si Mechans-T ta Meksik vrèman, pou l pran Mechans-T, pou l ba nou nouvèl de Mechans-T. Alò lè n di pran, li pa fòseman oblije retire Mechans-T nan prizon, paske ou konnen bagay imigrasyon, e ki jan de bagay sa yo. Li pa oblije pran Mechans-T, men pou nou, depi l just ta fè n konnen li gen enfòmasyon, li gen kontak moun ki ka fè l konnen ke Mechans-T an vi, se t ap yon news satisfezan pou tous les Haïtiens, paske nou t ap renmen konnen sa k pase avèk Mechans-T, atis nou an, yon rapè ki gen anpil avni devan l, yon atis ayisyen ki gen anpil avni, e yon ayisyen, yon frè, yon sè, yon manman, yon papa, yon pitit, paske m pa konnen si misye se papa, men m konnen li se yon pitit paske manman l an vi. Donk n ap tann news sa k ap tonbe de Mechans-T. Tout moun ta renmen konnen sa k ap fèt de Mechans-T. Blogè yo, jounalis yo, m ta swete ke tanzantan nou fè yon ti pale de Mechans-T, nou pa kite sijè a tonbe, yon fason pou gouvèneman li menm pou l ka pran sa an chaj, nenpòt ti enfòmasyon ke l ta genyen, si l ta, pa egzanp, konn tande ke jan Janmsotba di, Mechans-T se te yon bato ki te pèdi sou lanmè an, ki tonbe Meksik. Donk, m panse gen yon anbasad, gen yon kò diplomatik ayisyen o Meksik ki te kapab chèche kontakte otorite meksiken yo pou konnen èske gen Jonathan Désir, tout moun konnen Jonathan Désir, alyas Mechans-T, èske gen yon moun konsa ki nan prizon o Meksik oubyen gen yon bato ki te pèdi ki rantre o Meksik e ki gen yon sitwayen konsa ladan l. Donk se chache n ap chache, se espwa ke nou genyen ke Mechans-T an vi e nou vle toujou kenbe espwa sa a jiskaske yo pwouve nou le kontrè. Donk mwen ta swete ke sa Janmsotba di an e se yon verite e se ke se pa sèlman verite e pou otorite ayisyen yo tou fè travay yo, donk pou yo kapab chèche konnen sa k pase Mechans-T, sa k pa pase l, m pa di pou y al pran l paske yo gen dwa pa ka pran l, paske si l gentan nan dosye imigrasyon, li nan prizon, li vin pral depan de peyi ke li ye an kounya la, men esansyèl la nou ta renmen konnen sa k pase atis la. Kote Mechans-T? Sa k pase Mechans-T? Kilè n ap wè l? Kilè l ap lib? Donk, se kesyon sa anpil moun ap poze, se sa anpil moun ta renmen konnen. E se sa mwen pèsonèlman tou m ta renmen konnen. Donk, ann pale de Mechans-T, ann pataje Mechans-T pou yo pa bliye Mechans-T. Kèt, m p ap di Mechans-T ankò non, ban m di Jonathan.